Hi guys, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Sa k regle? So, videyo sa se dènye videyo m pou ane a. M di fò m fè yon videyo de kijan ane a te pase pou mwen, ok? So, kòman nou ye? Sa k regle? So, si se premye fwa w ap gade videyo sa, m ap di w mèsi. Epi, byenvni. Avan w ale, si w gade tout videyo a, ban m yon like si w renmen l. Epi tou, pa bliye abòne, pataje, epi kòmante, di m ki kote w ye, di m sa w ap fè, si se, di m, fè m konnen kiyès ou ye. E nou menm ki la avè m depi lontan sa, m ap tout di nou mèsi, mèsi pou love la, mèsi pou tou, mwen apresye sa. So, jodi a m vin pale nou de ane 2020 sa ki pral vini an. I mean, ki fini an. Li pa, men, hou, hou, ane 2020 sa ki ale, ki fini. So, then, jodi a se dènye jou nan ane a. So, ane 2020 sa, guys, anpil bagay pase nan ane 2020 sa. Gen moun k ap gade w, k ap di konsa, oh, gade l, l ap byen pase. Oubyen gen moun ki wè w ki pa menm konnen, ki jije w. Ou konprann sa m di w la? Yo just gade w epi yo jije w. But yo pa konn vi w vrèman, yo pa konn sa w ap andire. Pi souvan se moun, m te ka di, pi souvan se fanmi, moun ki close avè w, oubyen ou ka al nan travay la epi moun nan wè w, li panse ke, oh, gade, gade, li gen this, li gen that, epoutan manti. So, nan ane 2020 sa, gen anpil moun ki pèdi. Gen anpil moun ki pèdi anpil bagay. Sa fanmi yo kraze, sa gen moun, anpil moun mouri nan kowona, anpil moun pèdi travay yo, m te fè pati youn ladan yo tou. Anpil moun pèdi kay yo, anpil moun pèdi anpil bagay, timoun. Men, gras a Dye, nou la, nou gen vi, n ap respire. Ane 2020 sa, se te pi move ane ki te ka gen ladan. But Bondye fè nou gras, nou la, ok? Nou gen ti souf lan, nou la, nou gen tout sa, kòmsi Bondye beni nou. Byen ke nou pèdi anpil, byen ke anpil pase nou, nou pèdi travay nou, nou, dèfwa nou leve, n ap reflechi kisa, kòman demen pral ye. But at least nou la, nou gen, n ap respire toujou. Ane 2020 sa, mwen pèdi zanmi, epi m gen nouvo zanmi. So, sa vle di se yon pèdi epi regen ankò. But sa w pèdi yo, vrèman ou pa ka ranplase yo. So, m pèdi travay mwen. M te pèdi travay mwen, m t ap travay nan yon konpayi, epi m te pèdi travay mwen, epi sa pa akoz de kowona, but sa pa vle di kowona poko ap fini, oubyen kowona prale, but akoz de kowona m te pèdi travay mwen, ane 2020 sa, wi, epi Bondye pou mwen, nan fwaye ki kraze yo, pa m nan vin pi solid, paske toutotan mwen menm avèk mari m nou fè kwarantin ansanm, nou wè kòman nou, kòmsi nou vin pi strong, nan yon sans ke nou youn vin wè, nou vin konprann youn lòt plis, epi nou vin renmen youn lòt plis. So, m pa di pa gen goumen, pa gen fache, but nou just vin abitye youn a lòt plis, ok? Ok guys, so rèv mwen se pou m te gen 1000 abòne avan ane 2020 sa te fini, pa vre? But m rive a, mwen te, lè m te kòmanse m te a 0. So m poko gen 1 an sou YouTube, mwen prèske rive. Mwen rive a 970 pandan n ap pale la. So sa pa vle di ke aswè an, m p ap dòmi pou m leve pou m jwenn mwen a 1000 abòne an, paske m konnen nou renmen m, epi m renmen nou tou, ok? So, ya, jan m di nou an, just, guys, please, ede m, toujou ede m pataje, toujou ede m, e toujou subscribe, pa just monte sou chèn nan epi gade videyo a ale. Non, silvouplè, peze ti bouton abòne an, epi peze ti klòch la pou chak fwa m poste yon videyo pou nou ka toujou al gade l. E lè konsa nou ban m plis ankourajman. Epi toujou di m sa nou vle m fè. Toujou di m ki, ban m yon ide. Toujou ban m on ide pou nou di m sa nou vle, sa nou vle m fè. Mari m sou Instagram, ok? Li, non l sou Instagram, paske non l sou Instagram on ti jan difisil, li se Instinto de Pescador, e an espanyòl li ye. M ap poste l pou nou ka wè non an. Nou ka ale, nou ekri l, nou di nou sa nou ta renmen li fè, si se yon prank li ta, nou pa, nou ta renmen l fè sou mwen, bagay sa yo. Konsa tou, non pa m se CSO Family sou Instagram. Nou ka ale, nou ekri m tou. Nou di m sa nou ta renmen wè sou chèn nan, epi m ap fè nou plezi, paske se pou nou m ap travay. Ou konprann? So, m konnen mwen poko bon ladan, se efò m ap fè. But, toutotan m ap jwenn plis ankourajman, se toutotan ke m ap poste plis. But, si m pa jwenn ankourajman, si m pa jwenn ankourajman, l ap difisil pou mwen pou m poste. Dèfwa m konn chita konsa, m jwenn moun k ap kòmante, "Oh my God, ou sòti Jean Rabel, oubyen ou sòti Lakoma, oubyen ou sòti Café Paul, se la m sòti tou. Oh my God, ou te abite Delma, Delma 40B, se la m te abite tou," bagay sa yo. "Oh, ou abite la, se la m ye tou." Dèfwa m konn chita e moun yo ap di, "Oh, m renmen chèn ou an, m renmen sa w ap fè a, keep posting." M vrèman apresye sa. Epi menm kote a wè m travay yon videyo, m lage l pou ou. So, se nou ki pou ban m ankourajman. Epi si nou pa renmen chèn nan tou, pa kache. Nou pa bezwen pè ban m yon thumb down, just, oubyen just di konsa, kite yon comment, "Oh, I don't like your channel," oh, m pa renmen chèn ou, m pa renmen this, m pa renmen that. Paske mwen menm pa vrèman, move comment pa vrèman enpak lavi m. Ou konprann sa m di w la? Epi tou, mwen toujou renmen pou m aprann. Se yon bagay manadjè m renmen anpil nan travay m fè gen an, se yon bagay li renmen anpil de mwen paske m toujou ouvri pou m aprann nouvo bagay, nouvo, I mean, kòman m te ka di sa? New stuff. M toujou ouvri pou mwen aprann lòt bagay, ou konprann? So, yeah, so, nan ane 2021 sa ki pral antre a, m ta swete Bondye beni nou tout, li ban nou tout sa nou vle, ou konprann? Byen ke dèfwa, sa w vle a vrèman, l ap pran, li ka pran tan, tankou ou ka di la ou bezwen yon kay, epi ou pa gen kò, ou pa menm gen yon 5000 dola sou account ou, epi ou pa menm gen yon bon kredi, epi ou di ou bezwen yon kay lòt ane, but, men depi ou priye sou sa, ou ka wè Bondye ba ou l pi vit ke sa tou. Epi konsa tou, li ka di non, sa ap pran tan, men se pa ba ou l pa, li pa ba ou l. Just toujou mete Bondye nan lavi nou. Priye nan tout sa n ap fè. Epi m ta swete lavi, lapè pou nou tout, pou nou tout ki sou chèn nan, epi tout sa k ap gade m ki pa abòne. M ta swete tout bagay pase an byen pou nou nan ane 2021 sa ki pral antre an. So, n ap toujou wè m, m ap fè tout efò m pou m toujou poste plis pou nou. Epi tou, just panse ke mwen se fanmi nou, paske m renmen nou anpil. Se pou nou m ap travay. Si m poste yon videyo l pa bon, m di, "Oh, moun mwen yo pa pral gade l, ok?" So, mwen renmen nou e sa nou fè yo, nou toujou la, nou ban m yon thumbs up, sa toujou touche m, mwen vrèman apresye sa. So, e m konnen ke n ap fè m rive avèk 1000 abòne a byento, ok? So, m ap di nou pase yon bòn ane, ok? Byen ke dèfwa li vrèman difisil, but mete pantalon sou nou epi kanpe djanm, antre nan ane 2021 kòmsi tout bagay ok, ok? So, rete, toujou pran prekosyon tèt nou. Pa dekouraje nan lavi sa, paske depi w dekouraje, bagay lan ka, li, se ta pral mye, si sa w t ap fè a ta pral mye, but lè w vin dekouraje, sa ka fè l vin pi mal. Ou konprann sa m di w lan? So, yeah, toujou mete yon sourire sou lèv nou, menm si moman yo difisil. Epi toujou priye. Mwen renmen nou anpil. Mèsi paske nou te gade videyo sa. Mèsi paske nou abòne. E mèsi pou tout love yo. Pase yon bòn ane. Pase yon bòn ane. Bay youn a lòt yon akolad sou bò kote yon fanmi, yon zanmi. Ba l yon akolad. Epi Bondye beni nou tout, ok? Pase bòn nwi, n ap wè. Oh, m ka montre nou soup joumou an demen si Dye vle, paske m pral pou tranpe vyann nan. So, yeah. M pral fè soup joumou. Ane a fini, timoun, m kontan, m kontan. Ane a fini. Laj ka rantre, but ane a fini. Ok, pase yon bòn ane. Mwen renmen nou. Bye! Mwah.